Konn li diskou chaje pouvwa ladan l. Nan tan nou ap viv la, li fasil pou w twouve w nan yon sitiyasyon kote w gen pou w pwononse yon diskou. Anpil fwa se pawòl pa w w ap pote, anpil fwa tou se pawòl lòt moun ou reprezante w ap pote, oswa lòt moun ba w pote pou yo. W al nan maryaj, ou se parenn maryaj, w ap fè diskou, gen yon gradyasyon w ap fè diskou, gen yon fèt yon timoun lakay ou w ap fè diskou, gen fèt yon zanmi w kote w oblije fè diskou. Konsa tou, ou reprezante yon asosyasyon de baz, w ap fè diskou, ou ap travay nan yon antrepriz, ou oblije fè diskou. Se yon seri konpetans ki enpòtan e ki chaje pouvwa. Menm jan yon diskou kapab kontribye a rezoud yon pwoblèm, ebyen tou, yon diskou kapab kontribye a anvlimen yon pwoblèm. Anpil fwa se nan mesaj la ki pote a, anpil fwa se nan moun k ap pote nan mesaj la, e anpil fwa tou se sa ki konsène videyo a jounen jodi a, pati m pi renmen an, se jan mesaj la pote a. Sa vle di tout dekò ki prepare pou mesaj la delivre konsa. Avan mwen demare, fòk mwen di kisa videyo sa ye, kisa videyo sa pa ye. Diskou m ap pale a, m ap pale de diskou politik. Politik nan sans polis ki siyifi site, vi nan site a. Li pa redui a leta, li pa redui a pouvwa, tankou se yon gwoupman moun ki gen pouvwa lan men yo k ap pran desizyon sou yon sosyete. Se politik nan sans transvèsal la m ap pale a lè m di diskou politik lan. Sa vle di anndan yon antrepriz, anndan yon asosyasyon, anndan yon gwoupman ki gen objektif, ki gen yon vizyon ke l ap rapousiv. E vizyon sa anpil fwa mande pou youn oswa de moun ki gen yon mesaj y ap pote. E imaj ki vin nan tèt mwen, se imaj kote ou genyen yon mesaj ou pral pote pou yon gwoup moun e gen yon lòt gwoup moun k ap tande w oswa k ap gade w. Donk se sa. Videyo sa l ap gen de moman ladan l. Chak moun ki vle rafine konpetans yo nan konn li diskou, sipoze gen yon moun ki ap swiv, yon moun ki maton nan li diskou, ke yo enspire yo de yo, oubyen tou yon diskou ki make yo. Yon diskou an jeneral ki istorik, ki make yo. Depi w gen yon ti tan lib, ou bezwen al chèche enspirasyon, al tande diskou sa ankò. Fòk ou gen sa. Si w poko gen sa, chache genyen l. E si ou ta renmen konn kiyès pou w swiv tou, depandaman de stil ou ka gade. Men mwen menm pèsonèlman m ap di w kiyès mwen konsidere kòm pi gwo oratè ki enspire mwen e ki diskou ki plis enspire m. Moun mwen konsidere kòm pi gwo oratè se Martin Luther King. E diskou Martin Luther King ki enspire mwen se pa I have a dream ke tout moun konnen an. Se yon diskou ki pote tit The Drum Major Instinct. Diskou sa a, Martin Luther King te pwononse li 4 fevriye 1968, 2 mwa egzakteman avan l te asasine 4 avril 1968. Si w gade sajès diskou sa a pote ladan l, richès li gen ladan l, konesans li gen ladan l, li gen yon ti kote tou premonisyon ladan l kote anndan diskou sa a, Martin Luther King tou di lè l mouri, ki tip dantèman ke yo vle ba li e kisa pou yo di nan antèman l. Li menm di li pa vle yon antèman ki long, li vle yon antèman ki kout. Li menm di ladan l tou, li pa bezwen nan antèman l pou n ap di li te gen tèl, li te gen doktora, li te pran pri Nobèl de la pè. Men li vle nan antèman l pou n pale de kalite entrensèk ke l genyen. Jan l renmen moun, jan l eseye fè de koze pou l rapwoche moun, pou l fè lavi byen, pou l fè lavi boujonnen. Se yon diskou ki rete aktyèl jiska prezan. E Martin Luther King konsidere kòm youn nan pi gwo oratè nan mond lan. E Martin Luther King, se domaj, ann Ayiti m toujou ap di sa, yon moun konsa ta sipoze se yon moun ki rantre nan kisis nou, nan lekòl ayisyen ap etidye mouvman nwa Etazini, answit fon konsantrasyon menm sou diskou Martin Luther King yo, sou lavi l, sou sa l te konn fè kòm aktivis. Se yon ti jeni Martin Luther King ye. Imajine w yon moun ki fini lekòl li a 15 an, paske l te sote 2 klas nan high school, m ta di nan lekòl klasik. Li rantre nan inivèsite a 15 an e a 19 an, li sòti nan inivèsite avèk yon lisans nan sosyoloji. E 3 lane aprè, Ta di a 22 zan, li gen yon lisans an teyoloji, e 24 an, li pran yon doktora nan teyoloji Boston. Martin Luther King se yon jeni. Se yon timoun depi tou jèn, l ap genyen konkou orasyon. Donk, m konnen gen anpil moun k ap tande la a, sa ka enterese yo. Si w gen yon ti tan, menm si se dòmi w ap dòmi, m ap mete lyen diskou sa, The Drum Major Instinct lan, nan kòmantè a. Si w gen yon ti tan avan w dòmi, tande l. E kon w fin tande l, w ap vin konprann poukisa m renmen l anpil e poukisa m twouve l aktyèl, e n kapab tou kontinye fè konvèsasyon sou sa. Nan pou m kapab fè mesaj la pase pi byen, m itilize yon fòm ki plis konvèsasyonèl. M pa vle fè l tankou se sou chè m ye, m ap fè kou. M vle l konvèsasyonèl pou l ban m sans kòmsi l entèraktif, m ap pale a ou menm. An menm tan gen yon seri moun k ap gad videyo a, an menm tan tou, m di chak grenn moun se yon moun. Se tankou m ap pale avèk ou. Pou finalite a ki se pedagojik la, m pa vle rantre nan yon seri de polemik. Gon seri de non m ap site kòm egzanp, se pa de moun yo ki fè inanimite nan listwa sou aksyon ke yo poze nan pase. Men se de moun, de non ke mwen itilize, ke lasyans fè rechèch sou yo ki mezire kapasite e enpak yo nan kominikasyon. Yo konsidere kòm se youn nan moun ki pi kominike nan mond lan, yo mastodont nan kominikasyon. Ou oblije dakò avèk sa, mwen menm gen kèk m pa oblije dakò avèk yo, genyen m pa tèlman dakò avèk yo tou, men m itilize sa se pa respè pou mezi ke lasyans pote nan evalye kapasite kominikasyon moun sa yo. M p ap site non ayisyen, paske m ap pale de diskit politik ki gen plis anje, m pa vle al site non yon ayisyen, yon politisyen ayisyen, answit sa vin fè deba. Konprann? Pou m kapab founi teknik lan, m ap site de non etranje pito. E la a, m ap genyen 3 non m ap genyen pou m site. M ap site Ronald Reagan, m ap site, m sot site Martin Luther King, answit m ap site Winston Churchill. Genyen yon gwo coach nan diskou, li ekri diskou deja pou nenpòt 5 prezidan ameriken ki pase. E m renmen repete konsèy li, sa konsèy sa a tou, m ap demare nan pataje avèk ou teknik li. Li di ke ou ka genyen pi bèl diskou a ki ekri. Gen dwa se ou ki ekri l, gen dwa se ekri pou ekri l. Gen dwa se ekip ou ki ekri l. Men si ou moun k ap li diskou sa, li pa gen lidèchip, li pa gen karism, sa p ap itil anyen. E plis pou moun k ap li diskou a efikas, se plis pou l pi byen prepare. Kisa pawòl sa vle di? Pawòl sa vle di, menm si w gen abilte deja nan konn li, nan antrene, diskou t pral vin nan men w lan fò w prepare pou li. Moman avan. Moman avan kisa l ye? An nou di ou okouran, yo ekri w, yo envite w, ou konn ki lè ou pral pwononse diskou a. An nou di tou diskou a prepare. M sipoze ke diskou a gentan prepare deja. Ebyen, youn nan premye prensip, ou dwe li diskou a omwen 3 fwa pou abitye avè l. Ou pa kab sote sou yon diskou ou pral li. Li vin pwojte w pa serye, li pwojte w pa gen lidèchip, li pwojte w pa gen karism, e li pwojte tou ke w manke respè pou odyans lan. Paske w pa parèt swanye, ou pa ka vin sote sou yon mesaj ke w pral bay a yon gwoup moun, ke yon mesaj ke w ap pote. M konnen nan peyi a nou gen yon kilti enpwovizasyon, kote Ayisyen an jeneral yo kwè plis yo enpwovize se plis pou y ap montre yo fò e ke yo konn kisa yo pral di. Ebyen, yon diskou gen anpil anje ladan l. Yon mo ou ka itilize ka bay yon ka fè yon deklik. Yon fraz ou itilize ka fè yon deklik. Paske pa bliye, si moun t ap gade w k ap pwononse diskou a, se je l ki mobilize, men sa pou n kenbe nan tèt nou se ke yon diskou mobilize avan tou zòrèy. Sa vle di entonasyon, jan vwa w ap monte, jan vwa w ap desann. Odela de si moun nan t ap gade w ou pa. Donk ou dwe li diskou a omwen 3 fwa avan. Donk sa a se yon prensip li ye. Se konsa sans preparasyon vini. Ou pa ka ap sote sou yon diskou pou li. M pral pale kounye a de dezyèm prensip la e ou pral konprann poukisa pou te pou li diskou a avan. Dezyèm prensip, toujou nan moman avan an, ou dwe konnen ki distans je w avèk diskou a ki fè w, ki mete w pi alèz pou li l. M ap di l ankò, ou dwe konnen ki distans ki genyen ant je w avèk diskou k ap lanmen w lan ki mete w pi alèz. Poukisa? Se paske tout moun pa gen menm konfò nan distans vizyèl. Yon egzanp, mwen menm mwen pote vè, sa vle di m pa wè byen san vè mwen. E kisa m genyen? M pa ni myòp, m pa ni presbit. Sa vle di m pa gon pwoblèm pou gade prè, m pa gon pwoblèm pou gade lwen. Mwen astigmat. Se tankou w konsidere reyon yon bekàn, ou wè bekàn nan, wou bekàn nan, kawotchou bekàn nan, ki gen reyon, reyon egal. Lè reyon egal, ou gade imaj la klè. Mwen menm, se tankou reyon pa m yo pa egal, donk imaj yo twoub pou mwen. Ou imajine w ekri yon diskou pou mwen, m pa wè diskou a avan, m pa li diskou a avan, answit m al sote sou li. Lè m al sote sou diskou an, ou menm ou ka panse ou ekri l, ou itilize bon karaktè w yo, ou itilize bon fòma. Answit, lè m gade, kòm fòma w itilize yo pa ekate lèt yo de mo yo, si se tape ou tape l, m wè mo yo youn monte sou lòt. Donk kounye a kijan m ap parèt? M ap parèt prizonye tèks sa a. M ap parèt pa konfòtab avè l. Epi tou, ou imajine ou ban m yon fèy. Si, pa egzanp, m abitye li pou m konfòtab, se karaktè 12 ke w ekri tèks la. Epi kounye a, m kenbe diskou mwen an, m ta di m kenbe l, m konn kenbe diskou mwen a 30 santimèt nan men mwen. Kounye a, si w ekri pi piti, m ap oblije rapwoche l. E plis m rapwoche l, plis l ap difisil pou mwen pou m kapab gen kontak avèk odyans lan k ap tande m nan diskou an. Donk, dezyèm prensip sa enpòtan. Donk, kounye a, sa pèmèt mwen tou plonje nan twazyèm prensip lan. Sa vle di karaktè polis w ap itilize nan diskou a, nan tèks la. Donk, si ou ka ekri yon diskou pou mwen, yon tèks pou mwen, answit ou ekri tèks la, mo yo ekri piti, paske ou itilize yon polis ki piti, an di ou itilize yon polis ki 12, ki ta parèt nòmal ke moun abitye li, answit mwen menm mwen pa wè byen. E m li a 35 santimèt. Lè mwen menm mwen kenbe l kounye a, kijan m ap fè? Donk mwen menm m p ap alèz avè l. Donk se sa twazyèm prensip sa m plonje ladann nan enpòtan. Sa vle di ou dwe konnen ki karaktè, ki kantite, ki dimansyon w ap mete mo yo ki pou fè moun nan li menm ki pral li diskou a pou l alèz avè l. Sa se twazyèm prensip la. Ann avanse kounye a nan katriyèm nan. Ou dwe konnen avan w al fè diskou a, m konnen w ap konnen ki kote w pral fè diskou a, si se nan men w w ap fè diskou, w ap kenbe diskou a oubyen si se yon pipit y ap ba ou l. Sa ekstrèmeman enpòtan. Poukisa w dwe konnen si se nan yon pipit y ap ba ou l? Paske fòk ou konn dimansyon pipit la. Ou imajine w se yon moun, pou w li alèz, pou w li, pou w wè byen, ou bezwen yon minimòm, m ta di 45 santimèt. Answit, yo ba w yon pipit, pa rapò avèk wotè w, ann di pa egzanp ou se yon moun ki 1 mèt 80 men wotè w, pipit la ba w nan senti w. Kounye a w ap mete diskou a sou pipit la pou w kapab li l. Ou p ap wè byen, lè sa w ap oblije ba do w, w ap bese, w ap enkonfòtab. Donk sa vle di fò w konnen si pipit la se yon pipit yo ka monte, oswa se yon pipit yo ki ke yo ka desann, sa vle di yo ka manye. Donk gen pipit, gen yon ti bagay ke w woule ki ka fè wotè w, gen ki pa fè wotè w, jan l fèt la se konsa l ye. Donk kounye a si jan l fèt la se konsa l ye, ou se yon moun ki pa ka wè lwen byen, karaktè 12 ke yo ekri tèks diskou a, ou gen dwa pa ka wè l sou pipit la byen. Sa ka mande pa egzanp pou w ekri tèks la pi gwo. Donk fò w verifye avan pou w konnen efektivman èske se yon diskou w ap kenbe nan men w oubyen se yon diskou w ap fè sou yon pipit. E kounye a gen anpil lòt konsiderasyon sou pipit la tou pou m montre nou kijan preparasyon an enpòtan. Gen moun gen gwo maton, m konnen, de moun ki travay avèk mwen, k ap dirije gwo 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 enstitisyon. Ou pa ta panse ki konn gen strès. E lè yo konn gen strès konsa yo aranje yo avèk ekip yo pou ki pipit pou yo mete pou yo. Yo konn tou mache a pipit yo. Si yo pa genyen l, yo mande yon pipit ki kapab opak pou lè moun nan kanpe dèyè pipit la, l ap li diskou a pou pye l pa parèt. Paske pye l konn tranble. Ou pa ta fè yon ide. Moun ki konn ekselan nan delivre diskou an jeneral yo konn gen gwo strès, pye yo konn tranble vre. Donk kounye a li mande yon pipit ki pou bare pye l pou odyans lan pa wè sa k ap pase anba pandan pye l ap tranble epi l ap li. Donk pou m moutre w tout konsiderasyon ki genyen, ou pa ka sote sou yon pipit epi w di wo o, pipit sa twò kout pou mwen wi. Kounye a w oblije parèt prizonye tèks la. Lè sa a ou vin pwojte kankou moun ki pa prepare. Ou pa bezwen yon lidè ki pa prepare. Menm si w pa yon lidè, ou pa bezwen, tankou ou menm, mwen menm nan odyans lan, m parèt m wè yon moun, yo ba l yon diskou pou l li, epi moun nan parèt tankou ou wè l ap batay avèk diskou a. Lè konsa ou vin moutre kòmsi w neglije, ou vin moutre sa pa enpòtan, sa pa enteresan pou ou. Mwen menm m p ap anvi tande w, lòt moun p ap enterese tande w, paske w pa bay tan w pou prepare mesaj w ap vin delivre a. Donk sa se katriyèm prensip lan. Kisa senkyèm nan ye kounye a? Si diskou a ekri sou plizyè paj, asire w ke ou pa gen yon fraz ki kòmanse anba yon paj k al kontinye anlè yon lòt paj. Si diskou a ekri, si pa egzanp pou demare yon fraz, fè an sòt aske fraz lan li gentan fini nan premye paj la, e dezyèm paj diskou a oubyen twazyèm paj diskou a, chak paj demare yon lide. Oubyen menm si l ap kontinye lide a, pa fè ke menm liy lan al kontinye sou yon lòt fraz. Imajine w ap nan yon diskou, ou oblije memorize kanmenm. Answit kounye a w pa wè sa k ap vin aprè, epi w di de twa mo pandan w ap li an, kon w gade w oblije ap janbe paj pou w al di l ankò. Sa vin kase w. Donk verifye lè diskou w ekri pou pa gen yon kontinite ant yon fraz, kote fraz la fini nan premye paj la epi l al kontinye sou dezyèm paj oubyen sou yon lòt paj. Donk sa se te 5 prensip vrèman ki vrèman byen senp ke w ka pran an kont, ke w ka verifye menm avan menm ke w kòmanse nan diskou an. Kounye a menm, m pral rantre nan moman pandan an. Sa vle di, ou vini, ou fè tout preparasyon sa yo, epi kounye a w pral devlope diskou yo. Ou rive, preparasyon fèt, epi yo rele w. Lè yo rele w, yo ranje diskou an pou ou, oubyen se diskou ou menm ou rale, ou pral kòmanse pale. Ki premye prensip ki gen nan moman pandan w ap delivre diskou a? E se anpil erè m wè moun fè ki pa estanda ditou. Pa janm kouri kòmanse yon diskou lè yo fèk entwodui w la. Bay tan pou odyans lan rete an silans, e se lè sal la silans se lè sa pouw kòmanse. Se tankou yo baw fèy la, yo entwodui w entèl entèl pou yon diskou answit ou pa gade anyen ou jis ou kouri kòmanse. Non. Pa janm kòmanse yon diskou tan ke sal lan pa an atant. Sa vle di tan ke moun yo poko fè silans pou ou menm pou demare diskou a. Lè w fè ti tan sa a ki kapab tou ki ap tou kout, ou bay moun yo tan pou yo ajiste yo, pou yo reyajiste yo. Ou menm tou pou yon ti jan baleye sal la. Ou bay moun nan yon ti tan tou pou l kapab respire, answit pou l kòmanse tande, pou l anvi, pou antisipasyon an vin jwenn ou. Men, yo pa ka annik rele w pou diskou, se tankou depi nan wout ou kòmanse pale. Lè sa a, w ap pwojte w se yon moun ki pa maton e ou pa gen estanda, ou pa konn sa w ap fè a. Donk, se premye prensip lan pou moman pandan diskou an lanmen w, pa janm kòmanse yon diskou san sal la pa si rete an silans. Se lè sal la ret an silans, se lè sa a sinyal lan vin pou ou pou demare diskou an. Moman pandan an kounye a, n ap rive nan yon lòt aspè, se dezyèm aspè a ki trè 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 enpòtan. E sa se pi gwo konsèy moun ki save ki top standa nan kominikasyon bay nan diskou. Moun sa a m ap site a l rele Bob Cochrane. Se yon Ameriken Irlandè e ke Cochrane sa a se yon mastodont li ye. Se te se li menm ki te mantò de menm pi gwo moun ke yo konsidere mastodont nan kominikasyon nan mond lan. Li te mantò Prezidan Roosevelt, li te mantò tou Winston Churchill. E Prezidan Roosevelt gon seri de lòt prezidan ki kopye sou li tankou Ronald Reagan. Se Prezidan Roosevelt ki sove djòb li jan l renmen di. Kisa konsèy sa a di? Pa janm, pa janm, pa janm kite mo soti nan bouch ou pandan je w atè. Se sa ki pi difisil nan li diskou a pou moutre fò w antrene pou maton. Pa janm, pa janm kite mo sot nan bouch ou pandan tèt ou atè. Ou gon odyans devan w. Donk kounye a, nou pral konprann kijan w ka fè pou w pa kite tèt ou atè. E se la m ap evoke eksperyans yon moun kouwè Ronald Reagan. Ronald Reagan se yon prezidan ameriken ki fè 2 manda. 1900, sòti 1981 rive 1989. Ronald Reagan konsidere, nan mezi m ap pale de lasyans, kòm youn nan top politisyen ki konn kominike. Lè yo gade graf li nan stil emosyon l, nan stil emotional social, sa yo renmen a sosyal emosyonèl li, li wo anpil. Ronald Reagan sa a, li pa t senpleman moun k ap fè politik. Ronald Reagan se yon aktè tou. Se yon prezidan ameriken ki te yon aktè avan. Li jwe nan plis pase 60 fim. Li etidye ekonomi ak sosyoloji nan inivèsite, men li te konn pran kou teyat, kou kote l ap fè, l ap jwe wòl aktè. Ronald Reagan pèdi, ou dimwens yo rejte l nan premye djòb li nan kominikasyon. Ki djòb li te ye? Se te djòb tankou fè piblisite pou moun, piblisite machin, answit kounye a pou l ap fè piblisite. Yo rejte l. Paske l pa t kapab, li pa t janm te konprann. Aprè, li te gon ti radyo ke l te genyen, sa vle di radyo ke l ap mete aktivite lan, li te konn pale, l ap pèdi odyans. Jiskaske li vin ap pran konvèsasyon prezidan Roosevelt yo, diskou prezidan Roosevelt yo l ap pase nan radyo a. Ebyen, se sa k te vin katche odyans lan, vin kenbe odyans li. Epi misye, depi lè sa, li di, oke, poukisa moun yo enterese a fason Roosevelt li diskou oubyen pote mesaj? Mwen menm, m pa ka fè piblisite m yo. Epi se konsa l kòmanse ap aprann. Sa l fè, li itilize diskou Roosevelt yo, li kòmanse ap li li menm. Poukisa? Se paske l vin dekouvri ke Roosevelt parèt konvèsasyonèl. Li pa parèt wobo. Li parèt tankou l ap pale avèk yon pil moun, men se tankou l ap pale avèk chak grenn moun tou. Ebyen kijan? Ronald Reagan te vin dekouvri nan diskou l yo, li pa t konvèsasyonèl konsa. Ou ta sezi wè yon diskou ou vin ba yon mesaj la, fò w fè ansòt nan diskou pou parèt konvèsasyonèl. Menm si tout moun ap tande w, men chak grenn moun ta renmen santi ke li chita bò kote w oubyen chita anfas ou, diskou w la ap pale avèk li. Kounye a, kisa l fè? Ki teknik ki konseye ke yo ba li, ke l pratike ki vin fè l rafine konsa, e vin fè l vin jwenn djòb li ankò, li vin rekòmanse, rekontinye ap fè piblisite, jiskaske l vin pòtpawòl, m kwè, youn nan pi gwo konpayi nan mond lan ki te Ozetazini alepòk. Kisa teknik sa ye? Kijan ou dwe konnen l vre? Kisa teknik sa gen ladan l? E se dènye teknik m ap bay pou m fini avèk koze premye epizòd sou kijan w li diskou a. Teknik sa se kisa? Se memorize epi fè konvèsasyon. M ta di memorize epi pale. Donk, kijan w fè sa? M rele GPPP, men se yon teknik vrèman ki itilize nan politik Ozetazini. GPPP a, an kreyòl m t ap di gade, sa vle di gade diskou a, pran poz, epi aprè pale. Donk, kijan Ronald Reagan te konn antrene? Se tankou l ap li diskou a, li li yon fraz, li memorize de pwochen liy yo, epi aprè, li pa gade diskou a, l voye tèt li nan mi, answit li di pwochen fraz yo. Ou imajine w si diskou w pa ekri byen, w pa konn diskou byen, kijan w ap fè fè sa? A, ou pa ta fè yon ide. Pou w li yon diskou byen, fò w konn memorize. Non sèlman fòk ou ta abitye a diskou a, men fò w konn memorize. Sa vle di lè w leve bouch ou, w ap pale, ou p ap genyen pou tèt ou bese pou w ap li ba moun, ou pèdi kontak avèk odyans lan. Ou p ap parèt konvèsasyonèl ankò. Donk sa w fè, ou dwe konnen de liy k ap vin anba pwochen liy ke w ap vin li nan diskou a, ou dwe konnen l nan tèt ou. Ou dwe ka kenbe l paske w pratike l deja. De manyè aske ou pa kite mo soti nan bouch ou pandan w atè. Donk sa vle di ou fè GPPP jan m di a, ou gade, ou gade diskou a. Answit de pwochen liy yo ke w kenbe nan tèt ou a, ou pran poz, answit ou di l. Gen moun ki panse ke se yon ti bagay etapiste, sa vle di ou gade, pran poz, ou fè l tankou w ap pran pil poz. Non. Poz lè w pran l sipoze parèt kòmsi se yon kontinwite l ye. Se pa yon poz, yon poz ki long. Men w ap pwogrese nan lide, w ap kontinye pale, se tankou se pale w ap pale, men de pwochen liy yo, ou li yo pou di l. Donk se sa yo m te bezwen fè videyo a tou kout, m touche avè w moman avan e moman pandan. Sa se te de ti konsiderasyon ki konsidere kòm etan top standa nan livre diskou. M konnen ou gen maryaj, ou gen gradyasyon, ou gen diskou ke w ap pote, Kontinye antrene, paske san antrènman ou p ap rive la. Pou fini, m ap di, se, pa bliye se yon eksperyans m ap fè, se teste m ap teste. Donk, m bezwen mezire nivo apresyasyon yo, m bezwen mezire nivo, m ta di enpak yo. M ta renmen tande kisa w panse, m ta renmen tande kisa w konprann. Si w konn sa deja, kisa sa di w? Di m kijan ou wè sa m di yo, kijan w konprann yo. Sitou, ou gen kèk kritik pa rapò avèk lòt modèl ke ou aprann deja, ki mache, oubyen ki mache ki konsidere kòm estanda tou, di m sa. Sa vle di gen plizyè fason ansanm nou ka rafine konpetans sa. Nou ka rafine l nan sa m te di w pa t konnen, ou kontinye antrene. Sa m te di w konnen deja, ou rafine, ou pa dakò avè l. Donk kritik yo enpòtan pou mwen paske m vle mezire apresyasyon yo. Sa vle di pataje l avèk lòt moun ou konnen ki ka nan sitiyasyon ki ap pote pawòl pou ansanm moun. Pataje l tou a moun tou ke w konnen, menm si se nan lekòl yo ye, sa ka rive yon jou ke gen diskou ke y ap li. Pale an piblik enterese yo. Epi fè kòmantè anba, epi nou wè tou m mete videyo m yo tou an monetizasyon. Donk sa vle di si w twouve inisyativ sa yo ap enteresan e ke jan de ti pale sa yo ap enteresan pou ou, ebyen meyè fason ke w ka kore se fè ti sakrifis avè m nan pòch ou, sa vle di mete etwal anba live la, tout sa yo ap pèmèt mwen mezire efektivman nan fason ke w apresye videyo yo. Epi m ap di tout moun mwen ta renmen tande nou kan nou fin aplike oubyen kijan n ap fè de plan, mete estrateji pou n aprann travay fason pou n delivre diskou pi byen. Donk se te ti konsèy sa ke m te gen pou m te pataje avè nou. N ap rewè ankò pou pwochen epizòd nan diskou a, men sèt fwa si nou pral manyen de teknik ki kle pa rapò avèk fòm diskou a, jan w ap delivre l, entonasyon, tou sa. Mèsi anpil dèske nou t ap swiv mwen e n ap kwaze ankò yon lòt fwa.